Donk, e la, nou retounen paske Marc Anderson Brigard pral gade si l ka momantaneman fè yon ti pale avèk Dadju. Antretan, Ticket Magazine fini. E Ticket Magazine fini, alò, Greg. E, vas-y. Ann fè sa byen rapid, vit fè. Dadju, j'espère que vous avez fait bon voyage. Vous êtes en Haïti pour une deuxième fois. L'expérience de la première a été fantastique. J'étais là à Taraz. Ça s'annonce comment pour demain ? Bah écoutez, il s'est passé plein de choses entre 2019 et aujourd'hui. Il y a eu deux albums qui sont sortis, beaucoup de featuring, et il y a eu des inspirations qui sont nées ici, comme notamment le son On va dire à ton ex. Donc voilà, je suis prêt, j'ai un répertoire qui a doublé par rapport à 2019. Donc voilà, je prépare un show long, efficace et positif surtout. On aurait l'impression que la dernière fois, ça a été plus du playback. Est-ce que cette année, est-ce que pour cette fois, ça va être différent ? Quand vous dites playback, c'est quoi ? Parce que playback, ça veut dire que je chante pas. Non, playback, ça veut dire en même temps que l'artiste chante, mais il y a aussi tout ce qui est instruments derrière. Ah, ça dépend, ça dépend. Il y a plusieurs styles de son. Par exemple, des sons comme, il y a des sons un peu plus street que je fais en playback, mais la plupart des sons à performance vocale, non, je les assure toutes, il n'y a pas de problème avec ça. Autre question, est-ce que, enfin, votre playlist, c'est demandé par Vama et Empower Event, ou encore c'est vous qui proposez à Haïti ? Bah, écoutez, c'est une playlist que moi-même je façonne parce que je connais quand même bien mon public. J'ai quand même quelques gros sons qui sont incontournables. Il y a des sons que je ferai tout le temps, que je ferai tout le temps. Et donc voilà, je propose au maximum le meilleur de ma playlist pour pouvoir performer. Et maintenant, j'ai même un nouveau truc, c'est que je demande carrément au public sur scène, qu'est-ce que vous voulez que je chante, et je le chante directement. Aïe, aïe, aïe. Alors, très bon show pour demain soir. Merci beaucoup, c'est gentil. Merci. Voilà, e nou t ap swiv Dadju ki t ap pote kèk ti presizyon pou nou sou kòman show a pral ye demen, paske demen misye anonse li pral fè yon long show, Greg Anderson. Bon, misye pral fè yon long show, yon bèl show. E a remake ke misye di m, paske m te wè bagay la plis sanble playback la dènyè fwa. Lè m di misye sa, misye di, hey, yo, qu'est-ce que vous entendez par playback ? M di misye, bon, son an dèyè, epi misye grenn li menm pou kont li, est-ce que ça va être du full band ? Bon, pwobableman nou pral gade bagay la. Men m panse Dadju genlè pa tèlman alèz ak kesyon sa non, Wi, avèk playback la, bon, si byen ke Dadju ap di, bon, li konn plizyè stil playback, et cetera. E m gen enpresyon Dadju petèt te bliye kòman li te jwe dènyè fwa. Wè. Bon, se te an 2019 e misye eksplike sa. De 2019 a jounen jodi a, jan l te eksplike l la, Greg, gon pakèt bagay ki pase. 2019, sa fè 3 zan deja. E misye soti lòt albòm, il l'a expliqué. Salut Clams. Misye eksplike sa, men m panse nan lòt mizik ki soti yo, moun yo konn anpil mizik Dadju. Par exemple, moi, j'aime bien la chanson qu'il a réalisée avec Kendji Girac, Dans tes bras. Bon, pwobableman, misye p ap jwe l pou kont li. Ankò, si l ap jwe l, li ka petèt pran yon lòt atis ayisyen. Se paske nou pa t gen tout tan pou nou mande misye, èske tout mizik li fè an featuring yo, est-ce que ça va être avec un artiste haïtien? Je ne sais pas encore. Men sa k bèl la, m panse moun yo renmen Dadju, e notaman, on va dire à ton ex ke ou konnen, ke anpil, anpil fi sèvi avè l pou yo di, al di nèg ou a tèl bagay, men gen anpil nèg tou ki sèvi avè l pou l di l al di ex ou a ke kounye a, ben, ou gen boul lò a, epi sa c'est de l'or. Alò, sa, bon, e gon kote m wè misye di konsa ke li pral mande piblik la kisa yo vle l jwe. L ap jwe paske lè w mande l èske se Empire ki pwopoze l playlist la oubyen se li menm ki chwazi mizik pou l jwe. Wè. Bon, ofèt, misye kòm yon black singer, e jeneralman anpil black singer konsa, lè yo ap jwe devan yon piblik ki an lyès, yon piblik ki tèlman kontan, yo gade ansanm, èske w vle, sa moun yo plis renmen, epi kòm li konnen sa k ap mache yo, li mande moun yo sa yo vle. Men ofèt, gen de mizik ki mache, ki plis mache ke dot. E se sèten. Wi, m vle dlo. Moskine, m vle dlo. Wè, m t ap di ke gen de mizik ki plis mache ke dot. E donk, Dadju se yon bagay konsa li ye. Non, m panse sensèman, sa k bèl lè w gen yon atis entènasyonal ki vin nan peyi w, e pa bliye misye vin nan yon kontèks ki trè difisil, misye vin nan yon kontèks ki gen kidnapping, sa il faut pas l'oublier. Misye vin nan yon kontèks ki gen pwoblèm politik. E m panse sensèman, m panse sensèman, sa ta sipoze ede m. Si w vle, ann soti, ann soti. N ap soti, hein. Sa te sipoze fè Leta ayisyen wè bagay la yon lòt jan, dans le sens où sa pral yon fòm d'apaisement pour le pays. E demen, m panse sensèman, nou pral wè sa nan El Rancho a. Demen swa. Men avèk, si tu veux, Greg, yon kòmantè du point de vue socio-économique. Et c'est une soirée à 40 dollars américains. Donk 40 dola ameriken, jounen jodi a, si w pase l deyò pa 125 goud, sa, li pa twò good to say. Yeah, yeah, pa twò good, yeah. Yeah. Donc, ça veut dire que c'est pas un show qui est offert à tout le monde, c'est pas un show qui est fait pour tout le monde. E menm swete ke vrèman moun ki la yo, yo ka gentan gade. Bon, la n ap gade, ti mesye yo ap fè nou viv Dadju, an imaj ki prale. Alon bèl imaj sa, mesye. Wi. Ouh, ti mesye la 22, gon jan yo kouri al gade Dadju devan. Wi, hein. Malè yo pral pran Dadju devan, l ap monte machin nan pou moun yo. Exactement. Nou pral fè sa tou, hein. Exactement. Alò, n ap gade nan ki machin misye bagay. Donk se, epi fò m di ke gon yon dispositif de sécurité ki ekstraòdinè. On est venu avec plein de voitures et puis en plus avec l'accompagnement de la police nationale d'Haïti, moto en avant, et puis 2, 3, 4 machines en arrière. Donc ça veut dire que y ap bay, m panse Vama avèk Empire Event ap bay Dadju yon akèy ki reponn a dimansyon. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ki reponn a dimansyon Dadju kòm atis. Donk se yon bagay konsa li ye. Donc voilà, ils vont partir. Et puis voilà. Donk se yon bagay konsa li ye. Donk Ti Greg, m panse sensèman, Lapolis nan tèt kòtèj la? Lapolis nan tèt kòtèj la, avèk moto, plis machin. Donk, se yon bagay li ye, men alon bèl aktivite, se Live 22 sa. Wi, gade. Bon, gade. E paske m pa vle yo di n fè twòp, nou t ap pran moto epi nou swiv kòtèj jiskaske li fè lòt cho, wi. Entènèt la t ap di vre. Non, men se vre, men m di moun yo kontinye gade Live 22 paske nou menm nou pa janm rate okazyon, ke se swa politikman, lè yon bagay ap fèt, ke se swa sosyalman, ke se swa kiltirèlman, e sitou se nan sa nou pi fò, e kouvri evènman kiltirèl yo, kou aletranje. M pa konnen, Moskine, ou di de mo rapidman. Moskine vin di nou de mo, e an depi di fèt ke bal la se, anfen, sware a se 40 dola, e èske sa pral pèmèt ke anpil moun reponn prezan? Moskino? Wi. Wi, m konnen se yon sware a 40 dola, men èske malgre pri a, nou konn sitiyasyon sosyo-ekonomik yo, èske anpil moun achte tikè? Jiska dat, nou deja prèske a 1000 tikè vandi. E yè, nou te oblije rajoute des tables de 10 VIP. E se yon sware ki anonse vrèman, vrèman grandyoz. E jan w sot di l talè a, nou menm nou p ap fui peyi Dayiti. Nou p ap, jan w sot di l ankò, nan ti kòmantè, pandan n t ap kòmante talè a menm avè w, kritike se bagay ki pi fasil, paske si nou swiv moun k ap kritike sou rezo sosyo, k ap kritike lòt bò yo, yo pa itil anyen vrèman, menm jan sitiyasyon peyi an, si nou te mete sinèji nou ansanm pou nou te kapab batay sa k ap fèt la, menm w ap gade kiltirèl lan, se li k ap peri la. Menm si, e anplis, y ap kritike atis yo, menm lè y ap chèche lavi, y ap di yo non, yo pa gen dwa jwe, yo pa gen dwa si, sitiyasyon peyi an pa bon, men atis lan viv de sa, medsen an viv de sa. Si ou menm w ap kritike, kite kote w travay w ap fè lòt bò a, manifakti an, oubyen si w se medsen, kite li, epi fon chome, chome, atis yo ap konprann. Moskine, dènye kesyon sa. Ou ba nou garanti ke espektak la p ap kòmanse le 13, se le 12 l ap kòmanse? Non, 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 l ap kòmanse a 10 è, 10 è pil, paske n ap lage schedule la aswè a, l ap kòmanse paske Dadju dwe on stage a 11 è 45, li pa vle jwe, depi aprè sa li p ap monte stage, ok? Super. Merci beaucoup, Moskine. Succès déjà. Voilà. Bon, voilà donc, c'est comme ça et c'est pas autrement. Donk, misye, yo resevwa misye nan salon diplomatik, nou te ka konprann sa. Kounye a, yo ap fè lojistik la pou misye ale. Epi kite m raple w ke m sot rankontre youn nan òganizatè Sike yo, ça va être pour le 22, justement, pour le 22 juillet, yo anonse ke pou Sike a, Sike ap desann nan Karayib la, vin ba nou love la. Donk se yon bagay konsa, se yon bagay konsa l prale. Bon, byen, byen. Nou ka konfime deja? Ah, nou ka konfime, se Sike, 2 Kabès Summer Edition, El Rancho, 22 jiyè. Show pa nou ap kòmanse a 9 è boul, 9 è pil. Sa vle di ke n ap tann tout moun 22 jiyè. Men n ap vin, ou konnen nou pa ka pa vin wè Greg. Nou pa ka pa vin wè Greg. Fò n desann. Gon madanm ki rele Stéphanie Veillard ki renmen Emiliana, tèlman l renmen Emiliana, yo, ou renmen l tou. Ah, monchè, m ap desann a Sike, Oso City, Ou p ap pale a Rocksteady, ou konprann? Tout moun nèt, tout moun nèt, tout moun. Gade, di Oso City, tou desann avèk aparèy li pou l jwe, pou l jwe sou Karayib la. Adenon ni oswa. Non, nou gen Denon, m konn wè nou gen Denon anndan. DJ Win toujou ap Yeah, DJ, frape, non, men misye p ap la. Exactement. Enben, pa gen pwoblèm. Donk, mèsi anpil epi a byento, hein. A byento. Donk vwala, la, Greg, e n ap tann pandan kòtèj la prale pou n fini, n ap montre kòman. Mesye, si n al kanpe devan tèt kòtèj la, l t ap pi bon pou mwen. N kanpe devan lè lapolis prale, etsetera. Paske pou n montre kòman bagay la ye, live la, nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Men Greg, nou pati la, nou pati la pou yon bèl spektak pou demen. N ap raple demen ap gen Dadju, ap genyen Roody Roodboy, ap genyen DJ Boulette Pi Dous, nouvo chanpyon ska, ap genyen DJ Valmix, ap genyen tou. E mizapa sa, ap genyen Charlin Bato ki li menm ap la, k ap fè deplasman, ki ap nan spektak la e demen swa, e Greg Anderson, epi finalman ap genyen nan line-up la Ted Barons epi Manito Nation. La se pati Dadju destinasyon El Rancho, e Dadju nan blende blan ki ale la. Exactement, exactement. Alò, gen de moun ki panse ke Dadju te prale nan avyon. Kòmsi yo t ap fè yon jet, pa yon jet, non, yon elikoptè. Men kòtèj la. Wè, exactement. Yo t ap fè yon jet, pran l, pran Dadju, anfen, pa yon jet, men yon elikoptè, e pran Dadju la, epi mete Dadju El Rancho. Non, se pa konsa sa fèt. E Dadju vini nan machin, Dadju ale nan machin. Epi se yon bagay konsa li ye, menm jan nou menm nou vini nan machin, nou ale nan machin. Wi, ebyen, n ap tou di moun yo mèsi anpil, babay tout moun. A trè byento pou lòt 22 live e randevou demen a El Rancho, Dadju, Roody Roodboy, Ted Baron, DJ Valmix. Epi ap gen Manito Nation, Charlin Bato, epi DJ Boulette Pi Dous, Nouvo Chaloska. Non pa m se Grégory Jean Philippe k ap di nou mèsi. A trè byento pou lòt 22 live ki te posib gras avèk kamera, reyalizasyon Pierre Richard Deno, Malayko Sénécal, Ronald Harold Jean, Dalmien Junior Saint-Ange, Junior Ferdinand, Pedro, Reginald Robertson, tout ekip la toujou mobilize. Babay tout moun.